nan bwè gwòg gwo solèy midi. Ayisyen! Ayisyen! Ayiti t ap dòmi, ebyen jodi a li pral leve kanpe! Yon sosyete san moral, yon sosyete san valè, se tankou yon machin san chofè. Yo di nou san moral, se paske nou te rete nan lari a san edikasyon, paske yo pa t sonje nou kòm moun. Jodi a mwen di, jodi a mwen di m ap mete tout timoun lekòl gratis. Jodi a mwen di m ap mete tout timoun lekòl gratis, yo di mwen fou paske mwen di lekòl gratis. Ebyen mwen gen nouvèl pou nou. Mwen gen nouvèl pou nou. Non sèlman m ap mande lekòl gratis, men m pral goumen, m pral batay pou lekòl la vin obligatwa. Nan lekòl obligatwa, se konsa w ap retire timoun yo nan lari. Se konsa yon lidè responsab. Se konsa pou Ayiti soti nan mizè. Kanta zafè pou moun panse ke Ayiti se Pòtoprens sèlman, ebyen desantralizasyon an pral vin kanpe anfas nou. Se pa Pòtoprens sèlman ki pou rebati. Se tout peyi a ki bezwen konstwi, ki bezwen rekonstwi, ki gen pou rebwaze, ki gen pou devlope. Se sa ki repons peyizan yo. Yon Ayiti kote tè pral laboure, kote semans ap disponib, kote dlo pral wouze plantasyon nou, kote rekòlt p ap gaspiye paske rekòlt pral fè pri, kote latè p ap engra paske lèzòm pral pran swen l. Se sa ki repons peyizan yo. Yon Ayiti kote klas mwayèn nan pral pwospere paske se klas mwayèn ki se motè ekonomi yon peyi. Yon Ayiti kote chanjman, chanjman nan mantalite nou ap pèmèt nou rantre nan modènite mond la. Yon Ayiti kote kay p ap konstwi nan ravin pou dlo pase pran l. Kote se pa bidonvil ki vil, kote pèp ayisyen pral jwenn dlo, pral jwenn kouran, pral jwenn sèvis pou peyi n ka rele peyi. Yon Ayiti kote nou pral bay moun mwayen pou kontwole pouvwa fè pitit. Kote lasante p ap yon liks, kote pran kanntè al nan bate p ap yon nesesite ankò. Se manda sa a nou ban mwen, manda pou bagay yo chanje, ebyen bagay yo pral chanje.